Jounal Koze Panyòl an kreyòl rantre lakay ou. Nou salye chak grenn konsitwayen ayisyen ou menm ki kèlkeswa kote ou ye atravè mond lan. Nou pran plezi pou nou salye, pou nou di w kenbe la, pa moli paske lakay se lakay. Nou kontan pou nou avèk ou nan nimewo espesyal sa pou semèn sa. Jounal Kreyòl oubyen Jounal Panyòl an kreyòl, yon jounal ki la ki pou fè w konnen tout sa k ap di nan an rezime nan peyi panyòl nan lang pa nou ki se lang kreyòl nou an. Gran tit nou gen pou nou avè w jodi a la se sitou òganizasyon dwa moun sa ki se GARR ki se Gwoupman dapui ak rapatriye e refijye ki sòti yon rapò pou mwa out la, kote ke yo fè konnen ke pou mwa dout la sèlman gen plis pase 26 mil ayisyen ki arive rapatriye lakay yo sòti an Repiblik Dominikèn pou rive Ayiti. Donk anpil nan moun sa yo rive nan movèz kondisyon, sa ki gen pou wè avèk vyolasyon dwa moun e anpil nan yo tou yo rive konsa se san on goud, se de jès ki fèt pou kapab pou moun sa kapab rive lakay li oubyen jwenn yon bagay pou l manje. Nan yon nòt ki sòti nan kad selebrasyon 88 tyèm ane depi ke masak sa te fèt de Repiblik Dominikèn pa le byè de prezidan yo, mesye Trouillot, ki te masakre plis pase 20 mil Ayisyen nan zòn Rivyè Masak, sou zòn Dahabonne nan. Donk gen plizyè òganizasyon ayisyèn e dominikèn ki mete tèt yo ansanm pou yo kritike mòd politik aktyèl ke gouvènman dominiken an mete an plas kote ke depi lane dènyè, oktòb 2024 presizeman, yo te gen yon kanpay k ap fèt pou depòte anviwon 10 mil Ayisyen chak semèn. Yo kritike sa, yo di sa se yon aksyon rasis e ki gen pou wè avèk vyolasyon dwa moun. An Repiblik Dominikèn te gen yon gwo ekspozisyon, sa nou rele yon fwa komèsyal ki te reyalize sòti 10 pou rive 13 oktòb ki sot pase la, kote ke se te yon koperasyon ant Lachin oubyen ant antreprenè chinwa yo oubyen antrepriz chinwa yo avèk antrepriz dominiken yo te met tèt yo ansanm pou yo reyalize oubyen òganize yon gwo fwa komèsyal kote ke Lachin te prezante diferan pwodui komèsyal yo pou yo avèk Repiblik Dominikèn. Fwa sa oubyen konvansyon sa te reyalize nan Dominican Fistal Hotel Convention Center nan kapital Repiblik Dominikèn ki se Santo Domingo. Anpil magazen chinwa an Repiblik Dominikèn pa ka louvri pòt yo akoz gen gwo akizasyon ki peze sou do yo kòmkwa yo ta kòmkwa yo pa peye taks kòrèkteman nan peyi a. Konpayi chinwa sa yo akize pa minis travay la ki se mesye Eddy Olivares ki di magazen chinwa yo nan fwod, yo pa peye taks e yo nan tout lòt kalite magouy y ap mennen. Dosye travay e imigrasyon, Asosyasyon Dominikèn dè Pwodiksyon de Bannann, li solisite plis pase 250 mil Ayisyen ki pou travay nan chan bannann yo, donk yo egzije avèk imigrasyon pou yo fè yo jwenn dokimantasyon pou yo kapab dote anplwaye oubyen travayè ayisyen sa yo pou yo kapab vin travay nan chan bannann yo pou yo rekòlte oubyen plante bannann pou yo menm yo kapab fè rekòlt. Nan debi mwa doktòb la, prezidan Luis Abinader te inogire yon nouvo wout oubyen yon nouvèl wout ki sòti nan 27 a de kapital pou al pase nan Avenida Isabel pou ou kapab rive menm pa Boca Chica nan wout sa. Se yon bèl wout ki gen yon pon ladan ki mezire plis pase 480 mèt e pon sa oubyen wout sa li gen privilèj pou pwoteje kont tout sa yo rele inondasyon e selon prezidan an pon sa oubyen wout sa li konstwi selon nòm entènasyonal. N ap pran poz la, n ap retounen tousuit jiskaprè pou n kapab delivre w jounal sa toutafè espesyal. Pa bliye w ap swiv Koze Panyòl an kreyòl. Abòne, pataje epi fè kòmantè pou n kapab toujou wè ou branche, ou konekte avèk nou pou n ka pa janm dekouraje desèvi w nosyon jounal sa. Nou retounen aprè poz la, nou kontan paske w toujou fè emisyon sa emisyon pa w, ou pran plezi pou tande nou, pou gade nou, pou pataje l e n ap di w kenbe la, lè w fè sa, se on manyè ou pataje senpati oubyen santiman, ou pataje afeksyon avèk nou, nou kontan e nou remèsye chak zanmi ki pran plezi, ki ekri nou oubyen ki pataje emisyon sa avèk on lòt pwòch li, nou kontan e nou di w anpil respè, anpil lanmou nan kè nou pou ou. Youn nan fenomèn k ap fè aktyalite an Repiblik Dominikèn, anpil Ayisyen ap soufri oubyen ap sibi zak vyòl, vòl e menm asasina, sitou lòske imigrasyon fin depòte yo, mete yo sou fwontyè. Donk moun sa yo, gen anpil nan yo, yo gen fanmi yo ki te Sendomeng, yo gen pitit yo, yo gen kay yo, aktivite yo. Donk, moun sa konn nan obligasyon oubyen egzijans pou li retounen le plus vite que possible. Donk, an se sans, moun sa konn oblije met tout sa l genyen pou l jwenn lajan ki posib oubyen pou l kapab travèse, pou yon moun travèse l sou zòn fwontyè a, swa yon Ayisyen oubyen yon Dominiken. Ebyen, sa konn rive trè souvan kote ke lè moun nan rive la, kote y ap fè l pase, jan yo di a, swa nan raje, yo konn pwofite fè yo abi, vòlè telefòn yo, vòlè sa yo genyen, vòlè kòb yo, e gen de fi menm ki konn sibi vyòl, e sa menm konn arive menm gen de aksyon, gen de zak asasinay ki konn fèt sou konpatriyòt ayisyen sa yo. Donk mezanmi, n ap di se mèt kò ki veye kò, fè anpil pridans, evite miyò pase mande padon. Nou konnen byen lakay pa bon, donk pa gen moun k ap di nou pa retounen, men siveye, pale, mande pou n jwenn on moun ki pi bon, ki pi serye, ki pi kredib, nou kapab fè pou n kapab retounen lakay nou kòrèkteman. Paske gen anpil temwanyaj k ap bay, moun ki te, yo te gentan pran swa nan imigrasyon, ki al sou fwontyè, moun sa, li di se avèk anpil difikilte li retounen lakay li. E gen anpil lòt menm ki vle rantre Repiblik Dominikèn ilegalman, yo pase anba fil fè, anba raje, e se la yo konn viktim zak vyòl, zak banditism e zak asasinay, zak vòl egalman. Donk anpil pridan, men a raple byen se pa Dominiken k ap fè sa sèlman, se melanje ant Ayisyen avèk Dominiken k ap fè abi sou Ayisyen. Donk mezanmi, se mèt kò ki veye kò, nou ta renmen ke nou tout anvi pou nou wè nouvèl Ayiti a. Donk fè anpil pridans nan jan n ap travèse wout yo pou nou rantre Sendomeng, paske ou deja konnen byen e se yon wout riske w ap pran. Donk chèche yon moun, al chache yon referans, yon moun ki pou ba w yon bon referans yon moun, epi lè sa a, donk si w ap rantre se ou ki konnen sa w ap fè. N ap kontinye avèk jounal la ki se jounal Koze Panyòl an kreyòl. Nan yon nòt ki sòti nan kad selebrasyon 88 tyèm ane depi ke masak sa te fèt de Repiblik Dominikèn pa le byè de prezidan yo, mesye Trouillot, ki te masakre plis pase 20 mil Ayisyen nan zòn Rivyè Masak, sou zòn Dahabonne nan. Donk, gen plizyè òganizasyon ayisyèn e dominikèn ki mete tèt yo ansanm, yo pwodui yon rapò kote ke yo fè konnen ke gouvènman dominiken an mete an plas kote ke depi lane dènyè, oktòb 2024 presizeman, yo te gen yon kanpay k ap fèt pou depòte anviwon 10 mil Ayisyen chak semèn. Yo kritike sa, yo di sa se yon aksyon rasis e ki gen pou wè avèk vyolasyon dwa moun. Òganizasyon dwa moun sa ki se Groupe d'appui aux rapatriés et réfugiés ki se GARR nan ki se yon estrikti oubyen òganizasyon dwa moun sitou ki nan zòn fwontyè yo. Alò yo pwodui yon rapò kote ke yo fè konnen pou mwa out ki sot pase la gen plis pase 26 mil Ayisyen ke Repiblik Dominikèn pwopilse oubyen rapatriye lakay yo ann Ayiti. GARR pou presizeman, li di nan pwen ofisyèl yo ki se premyèman Beladè, Malpas, Wanament e egalman Ansapit, yo anonse oubyen nan rapò yo a gen plis pase oubyen presizeman 26 968 resòtisan ayisyen ki te Repiblik Dominikèn te rapatriye pou mwa dout la sèlman. Donk se yon gwo chif e yo reyalize ke moun sa yo anpil nan yo, yo sibi maltretans kote ke nòm respè dwa moun yo pa respekte nan jan y ap rapatriye moun sa yo. E nan gwoup sa yo, ou jwenn tout kalte ladan yo, ou jwenn gwo moun, ou jwenn timoun, ou jwenn jèn moun, e rapatriman yo fèt nenpòt ki lè ke GARR repwoche avèk Repiblik Dominikèn oubyen imigrasyon Repiblik Dominikèn pou jan yo pa respekte non sèlman akò sou imigrasyon men osi akò ki te genyen ant Ayiti e Repiblik Dominikèn an sa ki a trè rapatriman Ayisyen lakay yo. Yon ekspozisyon komèsyal te reyalize an Repiblik Dominikèn sòti 10 pou rive 13 oktòb ki sot pase la. Se yon fwa komèsyal ki reyalize an patenarya antre la Repiblik Chin ensi ke Repiblik Dominikèn. Se yon fwa ki òganize nan Dominican Fiesta Hotel Convention Center. Se youn nan pi gwo otèl ki nan kapital Repiblik Dominikèn nan ki se Santo Domingo. Fwa sa te òganize nan sousi pou yo kapab mye kenbe patenarya ant Repiblik Chin e la Repiblik Dominikèn. Gwoup ki te òganize aktivite sa se Konsèy Chinwa pou la Pwomosyon di Komès Entènasyonal ki se CCPIT ki te òganize fwa sa. Selon Dai Guoxin ki se reprezantan adjwen biwo sa CCPTI a ki nan peyi Kosta Rika. Donk li di ke aktivite sa make yon etap enpòtan pou 2 peyi yo an sa ki a trè relasyon komèsyal. Donk sa fè dezyèm fwa yo reyalize kokennchenn fwa komèsyal sa an Repiblik Dominikèn. N ap pran yon poz, n ap retounen touswit. Ou konnen emisyon sa li posib se gras avèk, wi sa w konnen an, Bon Bistro Resto ki se yon restoran ki twouve l nan Boca Chica, Repiblik Dominikèn. Ale la ou pap regrèt, se yon restoran lakay, restoran natif natal, restoran ayisyen ki bay manje ayisyen. Pa ezite lè w rive nan restoran sa, di se Koze Panyòl an kreyòl ki mennen w la, ki envite w, ke w jwenn enfòmasyon an e ou pwofite al founi je gade, epi lè sa w ap vin bay kòmantè a pou w di, wa di m te di w se koupe dwèt, se pwodui lokal ki fèt avèk moun lokal pou desèvi sitwayen lokal. Dosye magazen chinwa yo an Repiblik Dominikèn koze yo anpil anpil. Daprè minis travay la ki se mesye Eddy Olivares, li di ke anpil nan magazen chinwa yo rantre nan koripsyon, yo rantre nan fwod, yo pa peye taks kòrèkteman e yo gen lòt bagay y ap fè e magazen chinwa sa yo gen anpil fwod y ap fè ladan yo. Se poutèt sa depi mwad jiyè anpil nan magazen chinwa yo pa ka ouvri pòt yo. Daprè madam Rose, li kanpe pou defann magazen chinwa yo. Madam Rose di se manti nan Listin Diario ki se yon jounal dominiken, madam Rose li kanpe pou l demanti, li di wi se manti y ap fè, donk magazen chinwa yo, si yo pa kapab penalize tout, se pa tout ki ta nan fwod la. Association Dominicaine des Producteurs de Bananes, yo menm bò kote pa yo, yo egzije bò kote DGM ki se Direksyon Jeneral Migrasyon an Repiblik Dominikèn, asosyasyon sa li egzije plis pase 250 000 Ayisyen ki dwe vin travay nan bannann an Repiblik Dominikèn. Yo egzije sa pou ba yo dokiman legal pou yo bay avèk konsitwayen ayisyen sa yo ki vle vin travay nan bannann. E alè aktyèl se gwo deba ki genyen an Repiblik Dominikèn sou kijan pou legalizasyon konpatriyòt ayisyen yo oubyen etranje ayisyen yo jan yo rele yo a pou kapab viv legal oubyen travay legal an Repiblik Dominikèn. Gen anpil chanjman ke yo vle pote nan sitiyasyon sa. Donk yo egzije se plis pase 250 mil ayisyen y ap bezwen pou pi piti pou vin travay nan bannann sa yo san ke nou poko evalye kantite moun ke sektè konstriksyon an ap mande, sektè otelye a ap mande osi. Donk se yon pakèt chif dafè ke se gwo diskisyon k ap fèt alè aktyèl pou wè kòman yo ka vini avèk yon evantyèl posibilite de regilarizasyon Ayisyen k ap viv nan tè panyòl. Dosye regilarizasyon Ayisyen an Repiblik Dominikèn se yon gwo dosye li nan kad yon posibilite pou gen yon pwosesis legalizasyon pou konsitwayen ayisyen yo nan tè panyòl, Madam Laura Martinez Espiña, ki se direktris afè migrasyon nan DGM, ki se Direksyon Jeneral Migrasyon, presize ke nan nouvo plan ki pral regilarize Ayisyen yo, ap gen anpil chanjman paske fòk tout sa k te di nan lalwa ki gen pou wè lalwa ki gen pou wè a imigrasyon 285-04 fòk yo respekte tankou yon pyès valid ki sòti nan peyi ou sòti a epi fò l gen orijin ou, dat ak kilè ou te rantre an Repiblik Dominikèn avèk anpil lòt ankò yo fè w kòm egzijans tankou DGM gen pou travay sou pwen sa yo tou pou fè respekte lwa sa yo paske nan nouvo plan regilarizasyon sa yo relanse a y ap aplike tout sa lalwa di sou dosye imigrasyon yo. Kidonk dokiman travay DGM ki se Direksyon Jeneral Migrasyon pral bay yo, y ap tou mansyone nan kat moun sa a ap genyen an, nan ki sektè l ap travay, nan ki zòn l ap travay, konbyen tan, dat kat la ap tou gen yon dat ekspirasyon sou li menm, e ki kote moun sa a te pase pou l te rantre an Repiblik Dominikèn. Y ap fè tout egzijans sa yo, e si moun sa a te gen kat sa nan men li t ap travay nan tèl depatman, nan tèl zòn an Repiblik Dominikèn, l ap difisil pou l ta kite zòn sa pou l al travay nan yon lòt zòn. Si l t ap travay nan yon sektè, pa egzanp, konstriksyon, l ap difisil pou l al travay nan sa gen pou wè avèk swa touris oubyen swa otelri, l ap difisil. Men, anplis, moun sa tou, si l te gen yon kat ki te mansyone tèl zòn l ap travay e li tou abite la, l ap difisil tou pou l ta deloje vin abite yon lòt kote. Sa pa vle di moun sa p ap kapab, si l gen kat la nan men l, li p ap ka soti Santo Domingo pou l ale Santiago, l ap ka ale avèk li, l ap ka rantre Ayiti, rantre sòti avèk li, men zòn li te di li abite a, l ap mansyone sou kat la pou l kapab tou travay nan sektè kote l ye a. Mentnan, si li ta gen posiblite oubyen l ta vle kite kote l ye a pou l al travay nan lòt sektè, donk li gen pou l wè avèk ale nan, li gen pou l ale nan imigrasyon pou yo kapab revize oubyen update case li a. Men si l annik leve konsa, li ale, l al abite nan lòt zòn, l al travay nan lòt sektè, donk moun sa otomatikman li vin vyole lwa imigrasyon e y ap konsidere li ilegal. E pou patwon biznis yo, lwa sa tou oubyen nouvo kat sa yo pral bay oubyen regilarizasyon sa yo, yo fè egzijans a patwon yo. Tèlke, si w gen yon moun ki t ap travay avèk ou, a la minit ke moun sa kite travay la, se pou w avize migrasyon sa oubyen DGM pou yo kapab konnen moun sa li kite travay la, epi lè sa yo menm pou yo fè swit legal avèk yo, swiv moun sa pou konnen nan ki sektè l ap sòti, paske menm kat sa tou l ap gen anprent dijital moun nan ladan l tou pou yo kapab jwenn tras moun sa kòrèkteman kote l ap evolye. Men jiskaprezan yo poko di ni ki jou ni ki dat y ap kòmanse avèk dosye regilarizasyon ayisyen oubyen y ap kòmanse oubyen yo pral ouvri kès migrasyon pou ayisyen yo ki an Repiblik Dominikèn. Gen anpil pawòl k ap pale, yo prevwa pou yo retounen avèk kesyon viza a. pou gen ti kat regilarizasyon an, selon DGM, daprè nòt sa oubyen ki pibliye, daprè entèvyou sa direktè jeneral migrasyon an te bay avèk Lislen Diallo, ke nan kat sa yo, ap gen kat pou moun k ap travay nan konstriksyon, ap gen kat pou moun k ap travay nan agrikilti, ap gen kat pou moun k ap travay nan otèl e nan restoran osi. Chak kat sa yo, y ap gen egzijans yo fè moun yo e l ap varye de yon kat a yon lòt. Donk, li trè enpòtan, men jiskaprezan, yo poko di ni ki jou, ni ki dat y ap relanse pwosesis legalizasyon ayisyen yo nan tè panyòl. Donk, n ap rete branche, a la minit ke enfòmasyon an ta vrè, yo relanse oubyen rekòmanse avèk regilarizasyon ayisyen yo, nou menm n ap tou prè pou nou fè w pa de mesaj sa pou nou di w wi, regilarizasyon an, men ki egzijans yo fè. Alò, youn nan egzijans yo fè, yo mande fòk moun sa gen yon dokiman peyi l tou. Fò w deja konn sa, yon dokiman peyi w, epi se sou baz sa yo pral kontinye pwosesis yo kòrèkteman. Nan debi mwa d'oktòb la, prezidan Luis Abinader te inogire yon nouvo wout oubyen yon nouvèl wout ki sòti nan Bentisyete a de kapital pou al pase nan Avenida Isabel pou ou kapab rive menm pa Boca Chica nan wout sa. Se yon bèl wout ki gen yon pon ladan ki mezire plis pase 480 mèt e pon sa oubyen wout sa li gen privilèj pou pwoteje kont tout sa yo rele inondasyon e selon prezidan an pon sa oubyen wout sa li konstwi selon nòm entènasyonal. N ap pran poz la, n ap retounen touswit. Pa bliye, w ap swiv Koze Panyòl an kreyòl. Abòne, pataje epi fè kòmantè pou n kapab toujou wè ou branche, ou konekte avèk nou pou n ka pa janm dekouraje desèvo nosyon jounal sa. Se tout pwen sa yo nou te pote pou ou jodi a nan kad emisyon Koze Panyòl an kreyòl. Nou kontan paske ou fè pa de emisyon sa. N ap mande w pa ezite abòne, pataje emisyon avèk anpil zanmi w pou n kapab gen platfòm sa bokou pli laj pou ke ou pa rate anyen an tèm notifikasyon lè nou fè yon piblikasyon. Mèsi paske ou toujou branche. Nou kontan pou nou te pote nimewo sa pou ou. Nou ba w randevou semèn pwochèn pou yon pi bèl nimewo ki se Koze Panyòl an kreyòl.